Ki diferans ki gen ant Wyclef Jean avèk Akon? Akon se yon atis senegalè, men misye still ap chante an anglè, men gran papa l, manman l, tout se afriken. Misye pa bliye kote l sòti. Nou tande wi. Misye pa janm bliye kote l sòti, se nèg ki ale an Afrik souvan, ki fè anpil lekòl, sa yo rele vilaj tou, ti vil, mete yon pakèt, mete lekòl, kote k pa gen dlo, met dlo, kouran, ou konprann, elektrisite, tout bagay nèt. Bon. Akon, etan Brezil la, mwen pase sou televizyon nan jounal kòm yon atis afriken k ap viv Lèzetazini, ki fèt Etazini, men misye toujou ap ede peyi l kote l sòti. E Wyclef Jean? Bon, gen moun k ap di Wyclef Jean se Ayisyen. Si w se Ayisyen, poukisa w pa eseye nan tout difikilte peyi sa ap andire, ou pa janm met men nan pat la? Se yon sèl efò te ou te bezwen ale nan politik, ou te bezwen al prezidan peyi a. Ou pa gen yon lekòl Ayiti, ou pa gen yon òfelina Ayiti, ou pa gen yon lopital Ayiti. Epi w still, kisa w Ayisyen? Ayisyen se annik pran drapo a lè w al fè grimas ou leve drapo anlè epi Ayisyen fyè de nou. Nan dèfwa m ap gade la m wè gen yon ti Ayisyen, yon ti vòlè ki rele Jackson Derulo. E lè misye te pral chante nan bagay koup di mond lan, kon yo pral yon kote yo chanje yo sonje Ayiti. E nan dèfwa la pou ti fime a la pran drapo ap fè grimas, Ayisyen gentan ap bat bravo, bat bravo. Non! E Chen Fresh se yon Ayisyen. Wyclef Jean pou n tounen nan dosye a. Wyclef Jean se yon moun, misye milyonè, misye bilyonè. Si misye te vle fè yon vil Ayiti pou kò l li ka fè l. Li ka, pa egzanp, li gen dwa pran Senmak la, fè vil la devlope tankou New York City. Ok? E konn fè l, konprann? E konn fè l li menm. Wi, Wyclef chante, Wyclef fè milyon tou. Menm si Akon gen dwa fè plis lajan pase misye. Bon, m pa vle pou videyo a twò long. Bon, jodi a nou kòmanse, nou achte ekipman yo la. Ekipman yo gen pou yo vini, se sa k fè nou kòmanse fè l jan nou wè l la la. E show a gen pou l kòmanse pou n ap pale de Ayiti, tout sa k ap pase nan mond lan. Pa bliye nou p ap sezi ba w lajan. Mwen remèsye tout moun ki te abòne avèk chanèl Gwo Koze Pwomo a e ak sa k poko abòne avèk chanèl la, kontinye abòne ak chanèl la. Lè m lage videyo silvouplè, bay like, dechase yo like, abòne ak chanèl la, fè kòmantè pa w, epi n ap avanse. Mèsi. E m byen kontan chanèl la avèk 3000.